Ye ale an mach kouli jis pa dèyè lawout la foli kri! Ye kri! Ye mistikri! Ye mistikra! 3 jou apre, an gwo lendi, Dimitri te chanje figi. Anlè tchanmay koumanse vomi kri! Kra! Manman ki te pè sa kon tout se, li peze kouri kri! Kra! Ye kri! Ye kra! Ye mistikri! Li kouri rantre kay Jili, manmzèl te ka fè kannari yon bon pla tinen lanmori. Li tann yon lodè kri. Kisa w ka di mwen an, Stéphanie? Kisa ki rive w, mafi? Ich, mwen monchè ka mò jòdi. Kisa w ka di mwen an? Annou monte wè sa ki ni. Kri! Kra! An chimen, yo jwenn Jan Dèni, se te yon ti bofrè Jili ki te ka travay lameri. Yo bay lalam. E san manti, lanouvèl te za repandi. Ye kri! Ye kra! An patye moun kouri vini. Yo di fè kriye dòktè Filipi. Pandan tan an, misye Remi, yon lòt bon vwazen Stefani ki te enmen plante yanm, di, bon, si se lafyanm tchanmay la ni, bay Anite manje kou li kri! Kra! Madanm li kouri pran li. Kisa w ka di la a, Remi, ou pa wè i two piti? Danm dòktè a te la osi. Se te marenn an yi Jili. Lè i wè mari i ka vini, i fè anpil ti manmay ri. Men prese kò w, Filipi, ou ka mache kon yon tòti, ti manmay la za ka redi kri! Kra! May. Dòktè a di ba Stefani, sa an èspès de difteri, èti i pe pa byen defini, i za bay an premye piki, pa rete fè pyès vye sousi, epi an bon trètman swivi, petèt byen ki sa ke vini. Kri! Kra! Ye kri! Ye kra! Ye mistikri! An vye madanm ki te radi, twouve sa fò, alò i di, Dòktè, olye w ka fè figi griji, olye w ka fè moun langi, di nou franchman kisa ki ni? Ou kwè pito se pa yon vanpi ki vini piche Dimitri? Kri! Kra! Ye kri! Ye kra! Ye mistikri! Pli bèl la menm manmay, anwo mòn nan, manzè Sofi ki te bon kopin Stefani, anni vini fache kont li, kla! Kisa? I te ni yon bèl bebe osi. Men kòm tay la kanmenm te mwen joli, i pòte yon sèl jalouzi. I rete otan lakay li, koumanse ouvè gèl li. Monchè, tou sa se makakri! Kri! Kra! Kisa? Ti manmay la tounen zonbi! Aktyèlman, sa bèl e joli. Si w le geri, fò w tey zòti! Kri! Kra! Se moman se komedi, manzè Sofi ka pèd tèt, ti fanm lan pa ni ayen pi di. Kri! Kra! Li Jili pou tout an fini, te pòte Dimitri kay li. Byen pli ta dan lapremidi, anba fèy an dous, yo te chaye ti Dimitri si an ranmak an twèl kaki kay granmanman i manzè Silvi. Manmay, apre an mwa swen san repi, epi bon swen manzè Silvi, epi lapriyè i osi, ti manmay la rive geri. Se te an jwa pou Stefani epi an soulajman dèspri. Manman an di ba Stefani, Ma fi, lamaji ka fè dyab plezi. Wè mannyè ou mantye pri. Epi dyab la pa ni kredi, kri! Kra! Si w le koute manman w Silvi, si w le rive adan lavi, pa janmen pran chimen kwochi, kri! Kra! Manmay pawòl la di, i byen? Di! E mwen menm, mwen fi? Ni! Mèsi anchay, kri! Merci, Nikoto. Merci beaucoup, Nikoto. Tu vas me faire part de ton programme ces jours prochains. Qu'est-ce que tu as? Tu as quelque chose? Oui, comme d'habitude, avec les associations, donc un petit peu partout pendant les vacances, avec les colonies, tu sais, avec les troisième âges, comme d'habitude, effectivement. Et puis, tu vois, voilà, justement, et puis j'ai évolué un petit peu le thème, puisque j'évolue aussi avec les grandes surfaces pour essayer de faire des petits spectacles un petit peu, enfin, comme je t'ai dit, Marie-Ange, comme je dis souvent, tant que tradition an la épi mwen, mwen la épi. D'accord. Ok. Merci, Nikoto. Merci.